bagay sa n ap gade la, se depo manje pou bèt. Pa imajine. Sètadi nou vann manje pou bèt isi a tou? Wi, kochon, wi, poul. Nou vann. Nou prezan nan lakou Mèt Fèy Vèt ki sitiye nan Limonad pou n fè w viv mèvèy istorik, sinon mèvèy agrikòl sa ki genyen nan Limonad, Ayiti. Se yon sòt Mèt Fèy Vèt nan Limonad, epi se konsa sa ye, zanmi entènot. La, nou nan espas. Waw, waw, yon lòt bèl espas ankò. Sa se yon sechwa, la avèk de moulen, oubyen sa se moulen kasav la, e manba la. Moulen manba. Fon ti pale pi fò. Sa se moulen manba yo ki nan espas sa. Sa vle di tankou bwat, tankou w ap gad sa yo, lè kasav la fin fèt, se anndan bwat sa nou stoke yo pou yo pran peche pwòp. La yo fin konstwi sa yo la pou stoke kasav. Sa se platin yo ki pral fè kasav sou yo. Yo sèvi a pwopàn epi yo sèvi a kouran. Sa se platin pou fè kasav yo. Sa se yon sechwa biyomaz ki ap 10 tonn pa nan inèdtan li ka seche 10 tonn mayi. Ah, bagay tèt chaje nèt wi la. Gade, gade dèyè. Tout sa ou wè la yo, se yo yo pral konpile ansanm pou fè seche mayi yo. Sa se sa w ap chèche menm lè brase mayi a fèt. Wi. Alè se sa w ap chèche la. Pase nou gen ekrenez pa nou tou. Menm si mayi a ta kase vèt nan pye, aparèy yo gen kapasite pou ta seche yo? Wi, gen kapasite. Se sa se sa ki enprime pou mete. Sa se la yo pral fè akasan espesyalman. Nan espas sa. La wè yo gentan pou fè akasan pou espas la. Sa tout sa yo se pyès ki pou. Yo ka konbine pou pèmèt aske sechwa a fèt. Sechwa a monte. Mezanmi, se konsa sa ye nan konstriksyon Mèt Fèy Vèt. E jan ke m te di a, e nou t ap chèche enfòmasyon pou nou te kapab pote ba ou. Ebyen, nou gen kòm objektif se sa l ye. E bèl ti machin sa a. Sa se yon machin pou tankou lè w ap plante, lè w ap seme, ou pa oblije se a la men pou w ap pran plis tan. Sa k fè yo te achte machin sa a. An, sa e machin pou plante? Plante, seme, machin. Nou sèvi ansanm avèk yo deja? Wi, yo te sèvi sou teren Dumas. Nou sèvi sou teren deja. Tout bagay nòmal? Tout bagay ok. Kòm, ki sèvis li bay? Kisa l fè menm? Tankou lè w fin fè labouraj yo, epi avèk li, ou plante. Ou mete gren an ladan l? Ou mete, non, plantil yo, ou mete yo ladan l, plantil yo, epi li menm, li plante yo nan limit a limit de. Èske l gen yon kontwòl pou di men konbyen grenn pou mete nan l? Wi, gen tout kontwòl li, gen tout afè l. Sètadi gen yon pwogramasyon otomatik ki fèt? Egzakteman, ou fin pwograme l la, fè tout bagay li nèt. Ok. Sa se yon lòt vanez a manyèl. Pa egzanp, si nou gen kouran NRECA a, epi envètè, si pa egzanp ta gen yon chit de kouran, nou itilize sa a men. Ok. Li fè menm travay avèk sa m te montre lòt bò. Sa di lòt la se a kouran. Li woule mayi a? Non. Sa pou vannen? Vannen, yon vanez. Ok. Sa se yon sòt de vanez li ye tou. Li gen, e pa tout, e pa rès tout li sa non, li gen rès li. Sa se menm pati sechwa a ki pou kenbe chalè. Egrenez la nan lòt espas. Sa se akoz yo t ap konstwi yo te retire egrenez la la. Egrenez la nan lòt, nou mete yon kote la men ki p ap sèvi. Ok. Sa vle di paske li menm li sa avè nou grennen mayi a, nan ti tan la, menm si w te gen kontenè sa plen mayi depi nou nan inè dezèdtan la li. L ap bay tout. Bon, mèsi anpil. E m panse lè n jwenn avèk eleman enfòmasyon sa yo, nou pèmèt aske nou anrichi konesans oditè, oditris yo, e ki enpe patou, alò ki pa gen chans vin nan espas la. Se konsa sa ye, nou, kòman w rele ou menm? Se agwonòm Wisnik Caceus. Padon? Wisnik Caceus. Agwonòm Wisnik Caceus, e se yon jèn gason, sa ye tou. se avèk detèminasyon ki te chwazi akonpaye nou pou te kapab pote ansanm eleman enfòmasyon sa yo pou nou. Kòmanse e avèk enfòmasyon sa yo, e n ap eseye satisfè ak plezi ke vwayaj sa. Mèsi, nou te kontan avè w.